Bonjou, bonjou. Nou salye w maten an, nou di mèsi a chak moun ki te abòne, ki te kòmante, ki te pataje videyo nou an, ki te like, nou di w mèsi. E ou menm ki poko fè sa, fè sa paske n ap vini anpil bon bagay pou ou, k ap bon pou ou. E sijè nou pou maten an, kisa k kapab rive w si w pa bwose dan nan bouch ou? Gen anpil bagay ki ka rive w maten an si w pa renmen bwose dan nan bouch ou. Premyèman, dan nan bouch ou yo, w ap manje, w ap bwè chak jou, ebyen dan yo ap gate. Dan yo ap gate, non sèlman y ap gate, e bouch ou ap gen sant. Lè w ap pale pami moun, moun ap deranje, w ap wè kòman moun ap leve, y ap vire, y ap kite w. E depi se ou menm ki pral pran lapawòl, tout moun santi yo deranje paske bouch ou gen sant. Ok? Sa pa gen anyen ladan. Ou jis mete yon pat nan yon bwòs. Ki sa, ki mal ki gen nan sa? Okontrè, li bon pou ou. Okontrè, li bon. Ok? Te gen yon dam ki te avèk yon mesye nan kay y ap viv, men yo pa t marye. Dam nan te gen pwoblèm ansanm avèk mesye a, paske mesye a pa renmen bwose dan nan bouch li. Tout jounen s on diskisyon, chak jou s on diskisyon. Dam nan konn met pat la nan bwòs la menm pou li. Li p ap bwose. Gason sa, s on gason ki pa pwòp. Li pa vle bwose. Ok? Tout jounen se yon diskisyon. Lòt bagay ankò, te gen yon demwazèl ki te gen yon jenòm ki renmen l anpil, l ap pale avè l. Men, demwazèl la te renmen jenòm nan anpil. Pwoblèm li te gen ansanm avèk jenòm nan, bouch jenòm nan te ba l sant, te gen yon sant, yon odè ki deranje l. Ebyen, li pa t kapab di jenòm nan sa. Epi jenòm nan t ap fòse l, Cheri, poukisa w pa renmen m? Di m non. Ou mèt di m, ou mèt alèz avè m. Li di, M p ap ka di w li anpe kou. Waw, sa di timoun. Epi li voye yon mesaj bay jenòm nan pa WhatsApp. Li di l, Mwen renmen w anpil, men mwen gen yon sèl pwoblèm avè w. Bouch ou gen yon sant, m pa ka sipòte l. Waw! Jenòm nan pa ka di anyen, li friz! Epi jenòm nan tèlman wont, li pa pase nan blòk kote ti. Maten an bwose dan nan bouch ou timoun. Bwose, l ap bon pou ou. Ki modèl w ap kite pou timoun yo? Lè w leve lematen ou pa pran yon bwòs ou bwose, konsa timoun nan ap leve tou. Demen si Dye vle gade sa w pral fè k rive pitit ou. Li p ap ka pran lapawòl devan moun. Fi pral imilye l oubyen gason, e pa sèl gason gen fi k pa renmen bwose bouch yo tou. Ok, maten an bwose bouch ou. L ap bon pou ou, pou dan w yo pa gate e pou pa wont pami moun e pou pa pèdi moun ou renmen an. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje. N ap wè nan lòt videyo. Bye!